Gon bann medam k ap di mwen m pa ret ak gason, ou p ap janm gen mari. M pa pran lòd nan men gason, ou p ap janm gen mari. Mwen m pa kite gason betize avè m, w ap ret ka manman w. Mwen m se yon fanm ki dyanm. Pou w dyanm, ou pa oblije maledve. Nou konfonn dyanm, la dyanmte. Nou konfonn la dyanmte de la femme avèk la maledvesite fanm nan. M pa oblije maledve pou m dyanm. Lè w nan relasyon ak moun nan, w pa timoun, ou ka pale, ou ka diskite. Cheri, ou di l fè l konsa, men ann fè l konsa, non, konsa m ta renmen fè l. Ou ka diskite. E pa ke tout tan ou di w, wi mesye, non, e pa sa chèf la vle di. E wè l. Wi tonton. Wi mesye Laurent. E pa sa m di. E madanm mwen la l konnen m pa konsa. Machè, legliz, lè w chèf la, ou pa menm bezwen w di chèf, men w fè devwa chèf ou.